jodi 7 fevriye 2026 an la, Madam Irène Clergé, e avèk tout senserite ke nou chwazi Madam Irène Clergé, Lamas, pou kapab vin dirije peyi a. Vètyè 1803 e Vètyè 2026. Sou tèritwa sa ke n ye la, li reprezante san nou, li reprezante fòs nou, li reprezante kouraj nou, li reprezante souverènte nou menm anfas ewo nou yo. Aprè tout sa nou fin sibi, aprè tout sa ki fin pase nou, jounen jodi a, nou vle lanse yon mesaj klè a la nasyon ayisyèn, a tout Ayisyen ki twouve yo anndan peyi a, deyò peyi a. Mesaj pou tout Ayisyen nan konferans de près sa, sa ki nan dyaspora, toupatou, depatman Nò, Nòdès, Nòdwès, Sant, Artibonit, Grandans, Lwès, depatman Nip, tout peyi an e dyaspora. Jodi an ki se 31 janvye 2026 la, nou reyini Vètyè, lakay nou, kote san zansèt nou yo, papa nou yo, te koule pou jounen jodi a pou nou te kab devni yon pèp ki lib. Nou chwazi jodi an pou ke nou kapab prezante konferans de près sa a la nasyon. Premye janvye 1804, e Jean Jacques Dessalines, papa nasyon an, te pwoklame endepandans nou o Gonayiv. Jodi an, 17 oktòb 1806, yo te asasinen li. E 6, 7 jiyè ankò, yo te asasinen dènye prezidan nou ki se Jovenel Moïse. Kote ke, ki t ap goumen pou ke nou te kab jwenn yon lòt souverènte nan peyi. Sa yo t ap mande yo, donk nou konnen reyalite peyi an, pòs yo, te vin chwazi yon moun ki pa t vle vann diyite peyi a, yon moun ki pa t vle vann diyite l tou, te chwazi li menm li te mete l aleka pou l te kapab bay moun ki te santi yo kapab la, ke nou wè jounen jodi a ke yo echwe, e ankò nou di ke klè, sèt fwa si, 7 fevriye 2026 an la, Madam Irène Clergé, e avèk tout senserite ke nou chwazi Madam Irène Clergé, Lamas, pou kapab vin dirije peyi a. Kisa popilasyon kapab garanti ke Madam Irène Clergé ap dirije menm jan avèk Bertha Pascal Thuot pou l ban nou yon bon eleksyon? Bon, kisa popilasyon an kapab garanti? Nou vle popilasyon an garanti ke Madam Irène Clergé pral goumen ansanm avèk popilasyon, ansanm avèk pèp la, ansanm avèk lapolis, ansanm avèk lajistis pou ke n kapab etabli yon sekirite nan peyi a, e eleksyon kredib pou ke nou kapab akouche yon prezidan ki lejitim, ki eli, pou yo kapab remèt pouvwa, epi tou yon aspè sosyal, yon aspè ekonomi pou peyi a, pou ke nou kapab genyen yon lòt vizaj nan yon peyi ki deja ap mache ajenou. Ok, nou wè anbasad Kanada e anbasad amerikèn pran pozisyon e nou wè yo pa deside ke pou PM nan kite pouvwa a. Èske n panse ke madam Irène kapab kolabore ansanm avèk PM Alix Didier Fils-Aimé? E anbasad Kanada e OEA yo gen afè pa yo. Nou menm se peyi n ap fè. Se pa Kanadyen k ap viv ann Ayiti. Se pa Ameriken k ap viv ann Ayiti. Se nou menm Ayisyen k ap viv ann Ayiti. E yo fè twòp. Yo te fè deja. Yo pwopoze nou e tout sa yo pwopoze nou, yo pwopoze nou alechèk. Jounen jodi a, OEA dwe kite pèp la lib pou fè de chwa pa yo, pou ke nou avanse. Wi, n ap bezwen yo pou ke, paske n ap fè peyi, e s on peyi ki souveren, ke yo dwe respekte souverènte Vètyè, yo dwe respekte souverènte yon pèp ki te goumen, se pa yon favè, se pa yon kado ke yo te fè nou, ke nou mande OEA e anbasad Kanada e ni anbasad Etazini rete nan limit yo, bay pèp la chans pou pèp la li menm fè chemen li, pou ke nou menm nou kapab avanse. An ka ou nou pa ta jwenn madam Irène nan tèt peyi an, èske nou menm antanke patizan gen de mouvman ke nou pral òganize pou kapab fè tande vwa nou, pou nou kapab di kisa nou bezwen menm? Bon, s on peyi ki deja plonje. Otomatikman ke nou pa gen madam Irène Clergé, nou gentan wè s on peyi ki pral tonbe nan yon veritab pwoblèm. E donk ensekirite a pral pi plis ke jan li a paske anfèt nèg yo echwe deja. Tout sa ke nou te panse ki te ka ban nou yon solisyon yo echwe. Ke n ap mande yo, menm jan m sot remèsye yo paske yo te bay tèt yo pou yo ede peyi an de 86 2026, 40 an, pa gen anyen k fèt. Jounen jodi a, nou di klè ke si pa gon bagay ki fèt peyi a pral plonje plis. Nou menm nou reklame prezans madam Irène Clergé nan tèt peyi a. Èske nou kontan jwenn antant avèk 2 pati politik? Bon, sètènman gen chita k ap fèt. M pa konnen si gen responsab la k ap ka reponn kesyon sa plis. Wi, gen antant k ap fèt. pou ke nou kapab genyen yo menm.